Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou n la avèk ou e nou vrèman kontan pou n pote yon nouvo videyo pou ou. Videyo nou pote pou ou jodi a se yon videyo ki espesyal paske li konsène sitou medam yo. Donk jodi a nou pral pale de yon pratik ke medam yo souvan fè aprè yo fin akouche. Donk jodi a nou pral pale w de pran dlo cho lè ou fin akouche. Sa nou rele vapè a, sa medam yo konn chita sou bokit oubyen chita sou yon bagay ap pran vapè. Donk jodi a nou pral pale de bagay sa. M konnen li konsène anpil moun, anpil moun konn fè l, e an Ayiti sitou yo toujou di si w pa fè l, swa l ap gate nati w, oubyen l ap fè w pa sere, l ap fè w sesi, l ap fè w sela. Donk jodi a, nou pral wè èske se verite tout sa yo konn ap di yo, oubyen èske tout sa yo konn ap di yo se blòf yo ye. E si yo ta blòf, èske lè w fè l tou, èske l pa gen yon konsekans sou sante w? Donk jodi a se sijè sa nou pral pale avè w. N ap mande w rale ti chèz ba w epi swiv avèk nou. N ap raple w sa, ou sou chanèl Konesans Zoom nan. Konesans Zoom se yon chanèl ki la pou l pataje avèk ou tout sa k gen rapò avèk sante w. Se yon chanèl ki la pou fè pwomosyon pou ou menm pou kapab rete an sante. Donk sa ki prime pou nou, se wè ou menm ki an sante. Donk pou sela, nou toujou la, nou toujou fè videyo, kontni nou yo gen rapò dirèkteman avèk sante w, avèk sa ou dwe fè, avèk sa w pa dwe fè pou w ka toujou rete an bòn sante. Si w fèk vin chanèl sa, n ap mande w tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. Men si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi anpil, mèsi pou travay sa ke w ap ede nou fè yo, mèsi pou pataj ou yo, mèsi pou tout bagay. Nou vrèman kontan. Mèsi tou paske w kòmante, ou di nou sa w vle, tout sa yo, yo fè nou kontan anpil, anpil. Men n ap toujou kontinye mande w, pataje videyo nou yo silvouplè avèk kèk zanmi w, avèk kèk fanmi w, e konsa tou, y a toujou aprann. Donk menm jan nou menm nou pa fè rasis pou konesans, menm jan nou menm nou pa fè rasis, nou toujou pataje avè w, se menm jan tou, n ap mande w pou pataje videyo nou yo avèk kèk moun. N ap mande w ret konekte, nou pral kòmanse. Souvan gen anpil moun ki di, aprè yon moun fin fè yon pitit, li ta dwe chita sou yon bon dlo cho, oubyen li ta dwe pran yon bon beny cho. Sa ki ap koz ke bouboun nan li menm l ap vin sere, oubyen pou bouboun nan li menm li pa bay sa n ap rele movèz odè la. Men an verite, moun sa yo, yo pa janm vrèman al chèche konnen èske pratik sa a se yon bon pratik li ye, èske si yo fè l, l ap bon pou sante yo, e si l pa ta bon pou sante yo tou, ki kalite bagay yo rale sou sante yo lè yo fè jan de bagay sa a. Kidonk, jodi a, se egzakteman pou sa nou pote videyo sa a pou ou. Anpil fi konprann, si yo pa ta pran vapè, sa pral koz ke y ap gen enfeksyon, oubyen sa pral koz ke bouboun nan li menm li pral bay movèz odè. Mezanmi sa a se pa vre. Sa a se yon gwo manti li ye. Donk depi jodi a, premye bagay m ap mande w avan m kontinye, se retire bagay sa a nan tèt ou. Avan m ale pi lwen, pou sa k gen rapò dirèk avèk sant yon moun, se pa paske w fè pitit la ki fè w pral gen move sant. Se pa sa. Men sa k pral fè w gen move sant lan, se si ou menm ou pa pran an chaj ijyèn ou. Donk si ou menm ou pa respekte règ yo, pa egzanp ou pa vle benyen, ou pa vle bwose, ou pa vle chanje soutyen sou ou, ou pa vle chanje bagay sou ou, se sa ki pral koz ou gen movèz odè la. Men se pa janm paske ou pa pran dlo cho a. So yonn nan bagay m vle n konnen. Wè lè nou nan moman sa a medam, se moman pou nou pran plis swen kò nou. Paske nan moman sa a, tete nou ap bay lèt. Kidonk, w ap santi lèt nòmalman. Wi, w ap santi lèt. E pou sa, ou gen yon timoun k ap tete w. Timoun nan tou ap fè w santi lèt. Men grenn bagay ou dwe konnen, ou dwe konnen ke prensip ijyèn yo, se bagay ou dwe plis pran chaj. Paske nan moman sa a, se yon moman ki krisyal paske anpil moun yo menm, lè yo vin kote w, y ap pran sant lèt la sou ou. Donk, sa w gen pou fè, se pou w pran swen kò w. Se pa janm paske w pa pran vapè a ki koz sa, men se paske ou menm ou pa gen yon bon ijyèn ki koz sa. Mezanmi, veye, rele sou kò nou, veye sou kò nou mezanmi. Ann sispann avèk bagay sa yo, men pito ann chèche met granmoun sou nou, met granmoun sou nou nan sans fè kò nou santi bon, fè kò nou, e pa paske ou fèk akouche pou lage kò w tankou se manman grann, tankou se si, tankou se, non, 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 non. Fò w pran swen kò w. Achte deodoran, achte pafen. Se vre gen anpil moun k ap di konsa, oh, pafen vann chè, tout bagay. Men non, si w renmen santi bon, w ap peye l, sa l ye. Ou pito santi lèt? Ou pito santi bebe? Hein? Apre sa pou bay chay sou vapè w pa t pran? Non. Mezanmi ann jere bagay sa a silvouplè. Medam yo, an nou pran swen kò nou, an nou chanje soutyen sou nou, chanje kilòt sou nou, chanje tout bagay sou nou epi mete nou santi bon. Konsa moun ap anvi ret kote nou. Konsa moun ap anvi kenbe bebe nou tou. Ok? Jere sa medam. Gen anpil fi tou ki konprann ke si yo pa ta chita sou yon bokit dlo cho swa pou yo ta pran vapè a, sa ap koz ke vajen an oubyen bouboun nan li pa pran gwosè nòmal li te genyen an. Men mezanmi, se pa vre pi rèd! Se pa vre pi rèd! Bagay sa a pa gen rapò. Sa m vle n konnen, se ke vajen an li menm li se yon bagay ki elastik. M pral fè yon demonstrasyon avèk nou, byen rapid. Sa a se yon braslè m gen nan men m. Mentnan, braslè sa li menm li elastik. Donk, si m rale l, si m rale l, m rale l anpil, donk, l ap vin elaji. E apre sa, lè m lage l, boum, li pran fòm li ankò. Li retounen nòmal. Se vre l ka pa gen menm dimansyon li te pran, li te gen avan, men l ap retounen pran fòm li. Donk pou vajen an li menm se konsa l ye. Donk vajen an, o moman ke bebe a l ap soti a, li dilate. Donk bebe a ka soti fasilman. Men apre sa, li pral retounen pran fòm inisyal li. Se vre, li ka pa gen menm gwosè l te gen avan, men l ap repran gwosè nòmal li. Ok? Donk pa okipe moun k ap vin di w ke si w pa chita sou dlo cho, vajen w p ap sesi, li p ap fèmen, li p ap sela. Non. Mezanmi ann sispann avèk bagay sa yo. Se pa vre. Ditou, se pa vre, se pa vre, se pa vre. Ok? Relax nou, se pa vre. Konsa tou, gen anpil fi tou ki konn menm arive boule bò kwis yo. Pa egzanp nan lè y ap chita sou dlo cho a, bò kwis yo boule. Mezanmi, pratik sa a mezanmi li pa bon pou yonn nan bagay nou di yo. Swa pou vajen an ka fèmen, swa pou pa gen enfeksyon, mezanmi sa a li pa bon. Pratik sa mezanmi nou dwe kanpe l. Se vre moun ki nan zòn rekile yo, sa nou di moun ki andeyò yo, yo konn renmen fè moun jan de pratik sa yo. Gen moun tou ki lavil ki konn ap fè bagay sa. Men mezanmi an nou jere tèt nou. Yo pral di se paske nou vin lavil, nou eklere, nou sesi, nou sela, nou pap dakò yon seri de bagay. Men non se pa sa. Men se paske piske nou menm nap swiv chanèl sa, nap konnen egzakteman kisa ki bon pou nou avèk kisa ki pa bon pou nou. Men nou menm nan konesans zoom nap di nou vrèman ke sa li pa bon. Mezanmi li pa bon, fòk nou jere tèt nou, paske vi nou se vi pa nou. Donk si n pa jere l, pa gen moun k ap jere l pou nou. Donk pou sela, m envite nou chak grenn, se pou nou pran swen kò nou medam. Medam yo sitou pran swen kò nou. Ok? Pran swen kò nou. Selon jounal gynécologique obstétrique du Canada, aprè yon etid yo te fè, yo reyalize ke anpil nan medam ki pran vapè sa yo, anpil nan medam ki chita sou bokit sa yo pandan yo fin akouche yo, yo sibi yon boule de dezyèm degre sou kòl matris la avèk muqueuse vaginale la. Mete sou sa, vajen an li menm ki se yon ògàn ki gen kapasite pou li netwaye tèt li pou kont li, e flò vajinal la li menm ki la pou l pwoteje vajen an kont an seri de bakteri ki la ki pou detwi li. Mentnan o moman ke ou vin pran beny cho sa oubyen o moman ke ou vin pran vapè sa, li detwi li. Sa ki ta vle di, aprè ke yon fi li menm li ta fin chita sou yon bagay pou ta pran yon dlo cho oubyen pou ta pran yon vapè cho, donk fi sa li menm li plis a risk pou l ta pran dè zenfeksyon vajinal. Poukisa? Paske flò vajinal la li menm ki te la pou te pwoteje fi sa kont tout enfeksyon sa yo oubyen kont tout mikwòb sa yo, Mentnan bouboun nan li menm li lage san pwoteksyon. Paske sa k te la pou te pwoteje l la ki se flò vajinal la, ou detwi l. Mezanmi wè vrèman valè rezon nou ta dwe genyen pou nou pa kontinye avèk pratik sa. An pasan map fè nou konnen ke vajen li menm li elastik jan m te di l la, vajen li menm lap pran de 40 a 50 jou pou l ta retounen nan tay nòmal li. Donk vajen an ka pran de 40 a 50 jou avan li tounen nan tay nòmal li. Medam yo, se pa vrèman chalè w pral pran an ki pwal pwoteje ou kont enfeksyon. Se pa vrèman chalè w pral pran an ki pwal fè ke bouboun nan li menm li sere. Se pa vrèman chalè w pral pran an ki pwal fè tou ou ret an sante. Men se de preferans ki ijyèn ou menm ou bay bouboun nan oubyen ou bay kò w, ki fason ou menm ou pran egzakteman swen bouboun nan. Se sa k pwal fè bouboun nan li menm li rete dyanm oubyen bouboun nan li menm li rete an sante. Kidonk tout vye pratik ou wè nap fè yo, mezanmi sispann avèk yo, sispann avèk bagay chita sou bokit, chita sou va, mezanmi ann sispann silvouplè, paske sa yo, yo vrèman, yo vrèman pa bon pou sante nou. Nou di mèsi avèw ki tap gade video sa, E nou swete ke videyo sa li te itil ou nan yon fason oubyen yon lòt. Wè valè bagay ou gentan aprann? Sa a se Konesans Zoom e chanèl konesans lan. Donk n ap vide konesans sou ou. Donk ou menm tou ki fèk vini sou chanèl la, ki poko abòne avèk nou, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan yon kòmantè. Epi, n ap reponn yo tout. Nou vrèman kontan pou n te la avè w. Nou di w mèsi anpil. N ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.